Gwo bravo pou lapolis nan depatman Nò. Lapolis nan depatman Nò, pi presizeman komin Sen Rafayèl, mete anba kòd 9 endividi, youn nan yo se manm baz 400 Mawozo. Nan moman lapolis t ap fè yon tchèkpwent jedi ki te 12 me 2022 nan komin sila a. Lucien Cadet, 28 lane, Master Frédéric, manm 400 Mawozo, Guinel Alcé, Prince Eddy, Frédéric Mionché, Davenson Blanc alyas Wewe, responsab pou bay minisyon nan gwoup gang sa a, Hiver Evens, ki se moun Lenbe, yo te kenbe l ak yon Uzi kalib M4, ki te deja arete pou menm koz sila, pou zam ilegal ak asosyasyon malfektè nan menm jounen an. Arestasyon sa a te rive fèt nan lokalite Marekaj, daprè komisè divizyonè a, Frantz Mathurin, ki fè konnen endividi sa yo arete pou divès zak nou sot site la yo. Isit nan lakou Pòtoprens, lapolis p ap dòmi. Lapolis anvayi kay Vitelòm pou pi piti 14 jenn gason, anpil ladan yo tonbe anba bal lapolis. Lapolis vle fè konnen se li menm ki fè lalwa isit. Vitelòm degèpi. Lapolis antre Tòsèl mete dife nan badji Vitelòm. Anpil moto boule, lapolis sezi plizyè machin. Anpil nèg tonbe ak bal. Malerezman, nou p ap kapab montre w imaj la yo, paske imaj yo chokan. Madam, mesye, avan nou kontinye, nou pa ka pa salye w. Bonjou, bonswa. Nou di w mèsi ou menm ki chwazi koute nou, ou menm ki chwazi abòne. E ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne, n ap mande w fè sa kounya. Peze ti son klòch la. Se yon fason pou kapab ankouraje nou nan travay sila a, paske travay yo pa fasil. N ap pran poz lan, n ap tounen madam mesye. Aprè kapital Coachlight ki te fin anonse li p ap fè transpò Ayiti Repiblik Dominikèn ankò, ebyen kounya se kou pa Dyekideside. Lakoz ensekirite an k ap vale tèren, direksyon otobis Dyekideside la anonse ayè vandredi 13 me 2022 a, apati demen dimanch 15 me an, konpayi a ap kanpe tout vwayaj yo jiskaske Leta pran bon jan mezi pou tabli sekirite nan peyi a. Bagay yo tris mezanmi. Jan tout moun konnen l, nouvèl la gaye tankou yon bonm. Nou konnen Sandro Martelly avèk Dro X Yani se 2 moun sa yo k ap fè koze. Sandro Martelly, Dro X Yani, se 2 pitit ansyen prezidan Michel Martelly sa yo k ap fè koze. Se pitit ansyen prezidan Michel Martelly sa yo k ap fè koze nan larepiblik. Kote ajan sekirite te fout youn deyò mete men nan kòlèt Sandro Martelly pou fè l kite stage lan. Rezon ki bay ki ta anpeche Bedjine jwe. Paske nan peyi letranje pa Ayiti, kote nèg fè sa yo vle an Ayiti. Kisa k ta di sa? Kote yon sekirite te ka vini pou l ap met men nan kòlèt Sandro Martelly an Ayiti, ou pa t ap wè sa. Men aletranje, yo te met men nan gagrann misye pou yo te fout li atè pou yo di misye, Hey ti pap. E misye te menm reponn pou l di, Don't do that shit. Sa sèlman l te kapab di, men l pa t kapab di anyen ankò. Men yo te sakaje l. Manadjè l lan pèdi lavi l menm jou an nan yon aksidan. Enfòmasyon fè konnen nan moman yo t ap tante kouri lopital avè l nan wout, li pran machin pou l al lakay li, ebyen li fè yon gwo aksidan, li mouri. Ki se Robertha, yon bèl jèn fi ki se manadjè 2 pitit ansyen prezidan Michel Martelly. Madam, mesye, mèsi ou menm ki t ap swiv bilten sa a. Si w satisfè, abòne ak paj la. Toujou kite yon kòmantè pou di nou èske nou byen fè travay lan. Mèsi, a la pwochèn. Se te yon plezi pou n te sèvi w, madam, mesye. Se Kout Je sou Ayiti.